Zanmi an di mwen, frè m, monchè, bagay yo konplike wi la. Mwen gen papye m nan k fini nan men m, m pa konn sa pou m fè, èske m ka voye l ale? Paske m tande yo bloke papye yo ki te permiso de trabajo, residencia, yo bloke yo, kisa m ka fè? Tande byen sa m di w. Tande byen sa m di l. Avan, kite m salye w, ou menm ki nouvo sou chanèl la, nou di w byenvni. E ou menm k abitye pataje, k abitye kite kesyon pou nou, ki abitye like videyo nou, nou di w yon gwo mèsi. E ou menm tou k abitye pataje, yon gwo mèsi pou ou. Donk, zanmi sa a, kesyon sa k te poze konsa a, ban m di w yon bagay. Prezidan, se vre, depi afè dosye kanal la, yo fon kanpe sou papye yo. Men, tande byen sa m ap di w, sa pa kapab anpeche pou voye papye ou si li ekspire deja. Men kounye a ou pral di m, non, bon, piske yo kanpe sou sa, kòman m ap fè voye l? Èske paj la, li pa fèmen tou? Sa se kesyon. Non. Paj la, li pa fèmen. Si donk ou bezwen renouvle papye ou, kit li te permiso de trabajo, kit li te rezidans, ou bezwen voye sou paj migrasyon an, paj la toujou louvri, paj la pa janm fèmen. Donk ou kapab fè sa lè ou vle. Sèlman, ou konnen dokiman ke w ap bezwen, ou bezwen prepare yo. E sitou jan bagay yo ye kounye a, li t ap pi preferab ou voye papye yo ale, ou gen resi a nan men w, pa rapò a jan bagay yo vin yon ti jan pi konplike. Ou kapab voye papye w ale. Ou kapab renouvle l, menm ke yo fon kanpe sou sa. Pa bliye, dènyèman prezidan te pale, l te di, aprè 15 jou, 2 oubyen 3 semèn. Sa vle di 10, li kapab 10, li kapab 15 jou. Donk, yo pral pran yon desizyon, youn nan bagay m panse, papye yo se youn nan desizyon yo pral pran. Donk, sa vle di, ou menm ki gen papye a ekspire nan men w, fè efò, voye l ale. E kite m di w tou, ou menm ki pa gen paspò tou, fè efò, fè paspò. E ou menm paspò w fini, ou kapab achte papel buena conducta la menm ke paspò a fini. Donk, fè sa ke ou p ap regrèt. Paske bagay yon ti jan pi konplike pou nou ki ap viv nan ti bout tè sa. Bondye beni w. Pa bliye Jezi pa lwen pou l retounen. Prepare kè nou. E kenbe la. Paske pa gen ankenn moun ki nan Jezi ki ap wont. Bondye beni w.